Jerizalèm. O Senyè! Kòman w ye cheri, w anfòm? Ou bèl wi, ou toujou bèl wi. Mwen m gen yon ti flè pou ou. Cheri wè, yon ti flè pou ou, yon ti flè woz bebe, pou ou cheri, wè li sanble avè w. Natou, pou dat m ap pale avè w cheri, ou p ap aksepte m bebe. M renmen w, m ap fou pou ou Natou, m pa gen kou. Bon se mwen ki rele w ou pa kite m pale. Ok cheri, ann pale, pale avè m, pale avè m, ou wè m la pou m tande w bebe. M konsyan sa fè lontan vre depi w ap pale avè m. E jodi an m deside ba w yon chans. E vre cheri? On chans? On chans pou kisa? Nou renmen. E vre bebe? Wi, m aksepte renmen avè w. Robin! Sa ti tèk tèk sa gen la menn? On ti tèk zen kolòn. On ti tèk zen degrese ban mwen non menn. Yo! Sa gen menn? Zen pitit zen. Ki zen sa menn? Ki zen sa? Esplike m menn. Zen, zen bagay serye nèt k ap regle la. Ebyen ban mwen non menn. Ou pa ka pi prese pase m, e mwen k ap di w. Kounya w ap tann mwen. An men pale cho non menn. Natou renmen ak Angel m. Manti menn. Non. E vre? Talè a m ap soti lòt bò a, m kwaze yo nan flè a lòt bò. Se E vre? ajenou, se bon ti flè. Tout bagay malè. Gen la? Se gwo bagay k ap regle nan zòn nan wi isit. An men m pral kot Angel m monchè. Tèlman sezi. Se bagay, gwo bagay, gwo bagay, gwo zen. Bèl ti fanm sa misye gen nan men l tou menn. Bèl ti fanm wi menn. Yo, fò m lage ti zen sa nan men medam yo wi menn. On bagay konsa l ye, ou konnen lestoma nou glise, yo te ba nou bwè lòt kalalou. E sa l ye. Angelem! Yo, yo, sa gen la menn, sa gen la? Sa w gen ou prese konsa papa? Monchè. Yo, sa w konnen papa, m fèk sot renmen a ti fanm nan la menn. Sa yon ti lamitye m ap sot dèyè la. Depi wè m voye l sou pye bwa a menn, li grandi, konnen fanm nan e pou mwen li ye vre menn. Ah monchè menn ou ta jere baz ou menn. A pa madanm ou menn. Oh. Ah monchè, e sa m rayi avè w la tou menn, ou visye menn, nan sa tou pou w ap mande m? Ah ou oblije menn pou m. Ah monchè, men kanmenm, ok, m pa gen pwoblèm non, ti kras m ap ka ba ou menn, men sa bon pou ou, annik voye l sou pye bwa, depi w wè l grandi konnen fanm nan pou ou vre menn, ou konprann? Men m lage papa, respè pou ou menn. Yeah, yeah, yeah. Ebyen cheri ann ale non.